Bonjou, bonswa depandaman de lè wap gade video a. Jodi a mwen pote pou ou yon video ki vrèman enteresan kote mwen vin montre w kòman ou kapab retire lajan w nan iMarketing. Mwen konnen anpil nan nou tande pale de iMarketing. Yon platfòm ki ba w opòtinite pou fè anpil lajan e ki trè fyab. Donk si ou pa fè kòb met nan pòch ou, se pa fòt iMarketing. Ou kapab fè kòb menm pandan w ap dòmi. Donk si toutfwa ou ta enterese enskri nan platfòm nan, m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a. E mwen genyen yon videyo sou chanèl la ki montre kòman ou kapab enskri. Si w enterese, pa ezite al gade l. Nou n ap konstate la nou wè mwen deja anndan iMarketing. Ok. Ti won sa a wè a, se la pou w mete l nan lang ou bezwen an. Ok, pou n al fè retrè a, n ap klike la a. Nou wè balance des annonces, 0 dola. Votre cashback, 32 dola 82. En cours, 120 dola 56. Sa ke m vle w konprann, pa konfonn cashback e en cours. Sa vle di, balans cashback ou a, se li menm ki disponib pou retire. Sa ki en cours a, li poko pou ou. Sa vle di, l ap vini men li poko nan cashback ou. Ok? San pèdi tan, pou nou fè retrè a, avan tou, kite m di w, si toutfwa se premye fwa w ap fè retrè nan iMarketing, lè si se kado sètifika ou te aktive, w ap kapab fè retrè a apati de 150 dola. Ki kote 150 dola sòti? W ap peye l 50 dola kado sètifika a avan, aprè, w ap kapab fè retrè apati de 100 dola. Ok? San pèdi tan, mwen pral montre w kòman ou kapab fè retrè a. Pou w fè retrè a, w ap desann. W ap klike sou transfè. Ok. Ou wè yo di w montan. W ap ekri kantite kòb w ap mete a. Men pa bliye si se premye fwa w ap fè retrè la, w ap wè yo mande w pou w peye 50 dola. L ap di w randele. Ou menm w ap klike sou OK. Ok. La, mwen menm kòm se 32 dola mwen genyen, m ap fè retrè 32 dola. Ok. M ap klike sou kontinye. Lè w rive la, w ap klike la. W ap chwazi an kisa w ap resevwa kòb la. Se an Bitcoin, an Ethereum, an Perfect Money. Mwen menm m ap resevwa l an Bitcoin. Wè la, li di m ap resevwa 30 dola. Li pran 2 dola frè. Ok. Détail du paiement. Nan détail du paiement an, w ap pral kopye lyen adrès Bitcoin ou an. Ok. Ou pral nan platfòm kote ou genyen adrès Bitcoin ou an, ou pral kopye l, ou vin kole l la. E lè w ap pran l, fè anpil atansyon. Lè w ap pran l, gade de premyè lèt yo avèk de dènyè lèt yo. Si toutfwa ou kopye l avèk erè, kòb la w ap pèdi l, ok. M ap klike sou Coral. Ok. M ap gade byen si m pa fè erè. Ebyen, mwen pa gen anyen pou m fè la ankò non. M ap nik klike sou transfè. Wè? Ok. Li make success. Withdraw was credited. M ap klike sou OK. Sa vle di yo di m retrè m nan fèt avèk siksè. Ok. Kanta pou jodi a, m ale, m espere ke n ap wè nan yon lòt videyo parèy.